nouvèl deja pou tout Ayisyen k ap travay nan peyi Brezil, ane 2021 sa, li pote anpil bèl nouvèl pou nou. Non sèlman tout Ayisyen k ap travay Brezil, nou vle pale tou de tout moun k ap travay nan peyi Brezil legalman, swadizan ansanm avèk yon kontra travay, kanè yo tout yo siyen. Ou menm tou ki p ap travay ansanm avèk kontra travay, kanmenm, sa kapab fè yon enpak sou ou, men, kèlkeswa fason an, nouvèl sa se yon bon nouvèl ki pral fè anpil moun nan peyi Brezil yo kòmanse ap souri. Malgre nou konnen deja ane ki sot pase la ki se 2020 an, li te pote anpil pwoblèm nan peyi Brezil, kote ke peyi Brezil se youn nan peyi ki gen plis moun ki kontamine ansanm avèk sa ki genyen pandemi kowonaviris lan, kote ke gen anpil moun tou ki mouri nan peyi Brezil, epi karantèn ki te fèmen peyi an, ekonomi peyi an li menm li pat ka avanse, sa te vin fè ke gen anpil moun ki pat wè espwa pou nouvèl ane sa ki nou vle pale de 2021 sa. Ebyen jodi an nan videyo sa jodi an mwen vin diw ane 2021 sa tout moun kap travay nan peyi Brezil gen posibilite pou yo mete yon ti tyotyo sou lajan yo pral touche a. Gen anpil moun lè yap pale de ti tyotyo yo gentan konnen se yon ogmantasyon ki pral fèt nan kòb ke ou menm wap resevwa. Malgre nou tout konnen deja peyi Brezil, salè li a se pa yon salè ki anpil, sè ke yon moun kap travay nan peyi Brezil li pa touche anpil lajan pase sa, men ane sa ta sanble bagay yo, yo reyèlman yo vin chanje. Ebyen nan moman map pale ansanm avèk ou la, gen yon nouvo salè minimòm ki fèk soti e ki gentan pral antre an vigè kote ou menm nan nenpòt empresa kote ke wap travay lan, m kapab diw yo otomatikman yo sipoze ogmante salè paw la si toutfwa l pa respekte salè minimòm peyi Brezil la. M gentan konnen gen anpil moun kap reflechi, kap panse, kap di salè sa map pale an, ki kantite li ye? E map pwofite raplew salè minimòm peyi Brezil te genyen pandan ane 2020 sa ki sot pase la, se te 1045 reais. 1045 reais, m te kapab di ki pa menm egal ansanm avèk 200 dola ameriken. Ebyen ane sa gen yon fòt ogmantasyon ki arive fèt sou nouvo salè minimòm peyi Brezil la li genyen an ki pral pèmèt Ayisyen peyi Brezil pral touche anpil lajan. Lè m pale de anpil lajan, m konnen w ta renmen konn ki kantite lajan li ye. Ebyen si w ta renmen konn tout enfòmasyon sa, nouvo salè minimòm peyi Brezil la ki kantite li ye e ki kantite dola ameriken yon Ayisyen k ap travay nan peyi Brezil kantite lajan ke li menm li pral touche ki soti nan sa ki gen rapò avèk 180, 190 ki gen yon fòt ogmantasyon ki arive fèt. M ap di w rete konekte gade videyo sa jiska lafen. Pandanstan, n ap raple w peyi Brezil se yon eta federal ke li ye. Lè n ap pale w de yon eta federal, yon peyi federal, federe tous la yo, sa vle di kisa? Chak eta, yo gen kapasite pa yo, gen kèlke atribisyon, gen kèk lwa ke yo menm yo kapab chanje, depi ke li menm li respekte règ jwèt lan, ki se konstitisyon mè peyi a. Ebyen gen 5 eta nan peyi Brezil, 5 eta sa yo, yo plis sitiye kò yo zòn sid peyi Brezil, sidès nan peyi Brezil, kote ke salè yo a, li diferan pa rapò ansanm avèk salè minimòm santral lan. Sa vle di yon moun ki sitiye kò l nan sid peyi Brezil, nan sidès nan peyi Brezil, genyen posibilite pou yo touche anpil lajan. M konnen w ta renmen konnen tout enfòmasyon sa yo. Ebyen n ap di w rete konekte, gade videyo sa jiska lafen. Lè nou tounen, nou pral ba w tout eksplikasyon. Pandanstan n ap pwofite di w pa bliye like, pataje e abòne ansanm avèk paj w ap gade videyo sa. Pou moun ki pa konnen m, non pa m se Désir Legrand e paj w ap gade videyo sa, non li se Var Haitian Reality. Jan ke m sot di w li an, ane 2021 li vin ansanm avèk bèl nouvèl pou tout Ayisyen k ap travay ansanm avèk yon kontra travay ou dimwens nou kapab di kanè yo siyen nan peyi Brezil. N ap pwofite raple w pandan tout ane 2020 sa, yon moun ki t ap travay nan peyi Brezil, li te gen yon salè minimòm pou pi piti ki total ansanm avèk 1045 reyal. Sa se te yon salè ki te bay anpil tèt chaje, kote ke kominote ayisyèn nan nan peyi Brezil yo t ap plenyen anpil paske pa t gen mwayen pou yo voye pi piti 100 dola ameriken bay yon fanmi yo ki ann Ayiti. Sa vle di sa se yon bagay ki te mete anpil diskisyon pa rapò avèk anpil lòt peyi ki nan rejyon an. Nou kapab pran pa egzanp Le Chili kote ke salè minimòm li an li menm li prèske bay prèske 500 dola ameriken. Sa vle di sa se yon bagay ki te ekstraòdinè yon gran peyi tankou Brezil ki ap touche, w ap travay, w ap touche ti kal lajan sa. Ebyen nouvèl la se kisa li ye? M konnen se li menm ke ou menm ou t ap tann, se li ou t ap tann ke mwen di w. Ebyen nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, Brezil vin gen yon nouvo salè minimòm ki se 1100 reyais. Sa se yon bagay ki gentan fè kè anpil moun kontan. Sa vle di yon Ayisyen, kèlkeswa moun k ap travay nan peyi Brezil nan moman sa, depi ke ou menm kanè w pa siyen 1100 reyais, m kapab di w ap travay deyò lalwa. Sa vle di nenpòt empresa k ap kontrata yon moun nan peyi Brezil aktyèlman la, se 1100 reyais. An An nou fè yon ti kalkil pou n wè èske yon Ayisyen k ap touche 1100 reais gen yon amelyorasyon ki fèt nan salè l. Ebyen 1100 reais sa, amelyorasyon ki vin fèt, yon moun ki t ap travay an 2020 ki te gen yon salè minimòm ki se 1045 real, vin gen yon ogmantasyon ki vin fèt de 5,26 pousan. Sa vle di kisa? Yo vin ajoute pou pi piti 55 reais sou salè minimòm ki te gen an 2020 an. Se pa sa yo te prevwa, yo te prevwa t ap gen yon salè minimòm ki total, pa egzanp, gouvènman an li menm, li te prevwa salè minimòm nan te pral 1088 reais, men malerezman, akoz enflasyon li menm ki vin ogmante jan ke yo menm yo te prevwa l la, salè minimòm nan 30 desanm ki sot pase la yo, selon yon nouvo piblikasyon ki arive fèt, ebyen, yon moun k ap travay nan peyi Brezil aktyèlman la, li sipoze touche 1100 reais. 1100 reais kounye a pou Ayisyen ki pral bezwen lajan pou voye ann Ayiti yo, ki amelyorasyon ki arive fèt? Kounye a la nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, yon Ayisyen k ap travay Brezil, li pral touche 1100 reais kòm salè minimòm pou pi piti, ki pral vin bay yon total 211 dola ameriken pou pi piti. Sa pral depan de lè to a ogmante e lè to a desann. Kanmenm sa se yon amelyorasyon, menm si nan moman sa nou gentan konnen gen anpil moun ki pral di sa pa itil anyen, kijan ke mwen menm m pral touche 200 dola ameriken, kòman ke m pral fè chak mwa pou m voye 100 dola ameriken ann Ayiti? Pa rapò avèk anpil lòt peyi jan ke nou sot di w la kote gen yon gwo amelyorasyon ki fèt, men Brezil li menm kanmenm yo ajoute 55 reais. Menm si nan peyi Brezil aktyèlman la n kapab di w trè klèman kote ke pri pwodui yo yo vin ogmante, m kapab di yo double, sa pral depan tou gen ki menm triple, salè sa se pa yon salè ki kapab pote lajwa nan kè yon moun ki gen pitit li menm, madanm li oubyen mari l l ap voye lajan ann Ayiti. Men yon moun ki gen ni madanm li, ni mari l, tout pitit li bò kote l k ap travay nan peyi Brezil, kanmenm se yon amelyorasyon ki vin fèt nan kantite lajan ke yo menm y ap antre pandan mwa sa. Men n ap di w konsa, peyi Brezil se yon peyi federal ke li menm li ye. Sa pa vle di salè sa se yon salè ki respekte nan tout eta ki genyen nan peyi Brezil. Gen 5 eta nan peyi Brezil ki pa fòseman ki pa respekte salè minimòm. Moun sa yo menm, yo gon salè minimòm ki total antre 1200 e rive jiska 1600 reais. Sa vle di yon moun k ap travay nan 5 eta sa yo, nou pral eseye enimere yo pou ou. Pa egzanp, yon Ayisyen k ap travay Rio de Janeiro, yon Ayisyen k ap travay São Paulo, yon Ayisyen k ap travay nan eta Paraná, yon Ayisyen k ap travay nan eta Rio Grande do Sul e yon Ayisyen k ap travay nan eta Santa Catarina, yo gen yon salè minimòm ki pi piti antre 1200 a 1600, 1700 reais. Donk, yon moun ki sitiye kò l nan zòn sidès avèk sid nan peyi Brezil, yo gen yon salè ki pi plis pa rapò ansanm avèk 211 dola ameriken nan to sa ke nou menm n ap fè videyo sa ansanm avèk ou la. Kanmenm, sa se yon trè trè bòn nouvèl pou anpil Ayisyen ki t ap plenyen pa rapò ansanm avèk salè minimòm peyi Brezil yo pa t janm mete anpil lajan sou yo, ki pa t janm arive ogmante plis toujou. Ebyen, mwen vin di w, jounen jodi an, 2021 sa, malgre pandemi, malgre maladi, sa se yon trè bèl nouvèl, oubyen nou kapab di sa se yon trè bòn nouvèl pou tout Ayisyen, tout travayè nan peyi Brezil. Nou soti de 1045, nou pase de 1100 reais, nou soti antre 1045, 1100 reais, yon ogmantasyon de 5,26 pousan ki vin bay yon total de 55 reais anplis. Sa se yon trè bèl bagay, m panse ke anpil moun nan peyi Brezil k ap travay kòmanse kale je nou pou ke empresa yo menm yo ka kòmanse mete yon ogmantasyon sou salè ke nou menm n ap touche a. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w, ki te pran san w pou ke w gade videyo sa jiska lafen. N ap pwofite di w pa bliye pataje videyo nan tout gwoup, nan tout paj. E answit pa bliye mete yon like sou videyo a e menm si w pa renmen l, mete yon dislike. Enfòmasyon an l ap rive vin jwenn plis moun. E m ap pwofite raple ankò pou moun ki pa konnen m, non pa m se Désir Legrand e paj w ap gade videyo sa, non li se Var et Generality. Nou ba w randevou demen si Dye vle pou yon lòt videyo.